ni pè yo. Moun sa yo ka fè nou desi. Moun sa yo ka chèche pran desizyon pou fè yon sektè plezi. Men nou menm, se sa ki ekri nan Bib la ki verite pou nou. Labib kondane kesyon gason ak gason. Labib kondane kesyon fanm ak fanm. Bondye te kreye gason epi li vin ba li yon fanm kòm madanm, kòm asosye. E nan inyon yo pou yo fè pitit, se sa yo rele yon fanmi. Sou gwo verite Labib sa a, m p ap janm aksèpte beni de moun ki deklare yo nan bagay konsa. Mwen p ap janm aksèpte beni de mal bourik gason. Oubyen de femèl, ki bèt m ta di pou fanm yo? De femèl chen, m pa konnen. Sa m di se pozisyon m, pozisyon mwen menm k ap pale. De gason de sis kole ta vin mande m on bagay konsa, de fanm dejwe ta vin mande m on bagay konsa, w a wè sa k ap rive w. Ou ka vin pran benediksyon si w ap fete anivèsè w paske m pa konn sa w ye, mabouya mache fas ba. Ou pa konn sa k mal, sa k femèl, ou pa konn sa ki kole, sa k pa kole. Alò, yon moun ka vin resevwa benediksyon, m pa pral mande w si w nan sa, w ap resevwa benediksyon. Men pou de moun malonèt apwoche ansanm men dan la men, de gason vin mande benediksyon, de fanm vin mande benediksyon, se pa mwen ki pral fè. E m bezwen bout baton pou m ta mete kote m kanpe. Wi, se pa maryaj ak maryaj gason ak gason yo di, m dakò. Se pa maryaj fanm avèk fanm, m dakò, men yo di beni yo kanmenm. Mwen, m di non! M p ap janm fè bagay konsa. M p ap janm fè bagay ki kont lafwa m. M p ap fè sa Labib kondane. Epi ni yo pa wont. Zannimo ki pa gen lèspri ap ba yo dirèksyon. M pa janm wè de towo bèf ap regle bagay konsa. M pa janm wè de femèl chen ap regle bagay konsa. Nou menm moun ki gen larezon, gade kote n ap desann pi ba pase zannimo. Sa m di la, jan nèg yo konn di, ou mèt fè tiktok avè m. M p ap janm beni koup omoseksyèl. M wè se kòmanse y ap kòmanse tou piti, pou pi devan yo vin di nou nou ka marye yo. Ebyen, jou sa ta fèt, mwen m gen desizyon pèsonèl an m ap pran e m pale ak fanmi an sou sa. M pale ak fanmi an.